Pou, non pa pou m bay kont randi, sinon pou m klarifye. Pe enpòt sa w ap fè nan vi sa, pozitif oubyen negatif, l ap gen konsekans li. Alò, si se dlo w ap mete nan je moun sèlman, si se lapenn w ap mete nan kè lòt moun, pa panse kè pa w ap toujou an pè, pa panse je pa w ap toujou sèk. Tout sa w ap fè, fè l avèk dwati, fè l avèk jistès. Fè l paske sa w fè a w ka kanpe dèyè l, fè l paske w konn sa w ap fè a, men pa fè l paske w wè yon moun fè l oubyen paske tèl moun di w fè l. M panse nou tout konnen vizaj sa ki devan ekran m nan, se yon trè bèl atis, se yon jèn atis ki chaje talan. M panse mwen pèsonèlman lè m fèk tonbe sou mizik misye, li te vrèman, vrèman epate m, m di waw, misye vrèman, vrèman hot. Men sa gen kèk tan depi ke yo pa twò wè misye nan endistri ayisyèn nan. Men anpil moun ap kòmante, anpil moun ap voye monte. Men èske vrèman yo konnen rezon ki pèmèt yo pa wè misye? Èske yo konnen rezon disparisyon misye sou mache a? Tout moun ap voye monte, men èske yo chèche konnen vrè pwoblèm nan? Men pyès moun pa chèche fè l. Men yo plis ap pale. Mwen menm, m pa renmen pale de yon bagay jis paske m tande moun pale de li. M gen plizyè moun ki te mande m poukisa w pa pale de dosye Ray Raymond an jan m tande w di w apresye misye. So, èske m ka di m pral pale de yon bagay jis paske m tande moun ap pale de li pandan ke mwen pèsonèlman m pa gen yon ti kal enfòmasyon de bòn sous pou m konnen egzakteman èske sa m ap di a se vre. Yo ta fè konnen misye tèlman vin pa vle an akò avèk Ayisyen, li pa nan sa ki rele mizik ayisyèn nan ankò. Yon animatè, ann di yon animatè de radyo, m tande ki te menm di misye t ap eseye chanje non li, li pa rele Ray Raymond ankò, li rele tèt li Raymundo. E ke se avèk, li te ap eseye chanje nasyonalite, li t ap dis, li t ap dat. Se de moun k ap pote opinyon, se de moun k ap pale, men èske yo konnen vrèman sa y ap di yo? Epi, lòt bagay se ke yo di ke misye te, yo te envite misye nan yon pwogram pou kanal la, epi misye te fè konnen ke li p ap pote patisipasyon l nan bagay ayisyen. Piga pyès moun pale l de sa ki konsène Ayiti. Se ta yon fason pou pwouve ke misye detache l konplètman de sa ki rele Ayiti oubyen de sa ki rele Ayisyen an. M panse se t ap yon grand erreur de sa part, paske ke l'on veuille ou non, sa ka rive gon ekstansyon ou pli ke pafè a 100 pou 100 ou pa pran, men m panse kote w sòti, se Ayisyen ki ta sòti la avè w, se avèk Ayisyen w te kòmanse. Yon moun ka toujou kòmanse avèk yon moun epi l rive l kanpe l nan wout, men m panse moun sa, ti gratitid li ta sipoze genyen anvè moun sa. M pa panse misye t ap nèk kanpe pou l di ke l pa nan bagay Ayisyen, pa pale l de sa ki konsène Ayisyen. La m ap poze tèt mwen kesyon, se ki gwosè mal Ayisyen ta fè misye? Men, èske kounye a tout sa moun yo ap di a gen yon enfòmasyon de bòn sous ke yo genyen pou y ap divilge tout sa y ap lage yo nan tout lari a? Sa k vin pase nou, se ke nou gen yon pakèt jèn, nou gen yon pakèt moun, mwen m wè yo tankou ti pwason k ap swiv kouran, k ap swiv gwo kouran. Rezon an se ke si yon nèg ki kache dèyè mikwo li, ki gen dè e dèzane depi li dèyè mikwo, li dèyè yon kamera, l ap bay manti, mwen menm tou, ki apèn kòmanse, ki apèn fè dis, ki apèn fè dat, m ka nèk parèt la, piske m tande yon moun fè yon bagay, epi m just m fè buzz avè l, epi pou m ka fè views. Si w se yon moun ki, ann di w se yon jounalis oubyen w se yon kreyatè de kontni, pe enpòt sa w ye a, m panse sa w ap fè a dabò fò w konnen l, fò w gen yon etik pwofesyonèl, fò w konn sa w ap fè a, epi fò w gen yon sous. M panse ou pa ka yon kreyatè de kontni epi sous ou se sa moun ap di, sous ou se tripotay, sous ou se zen, sous ou se lè moun ap pale epi pou w ka jwenn kontni pou w kreye. Si w se yon moun konsa, ou pa ka yon kreyatè de kontni, ou pa ka yon jounalis, ou pa ka anyen. Ou pa ka yon kreyatè de kontni, ou pa kapab. Paske ou sipoze genyen sous pèsonèl ou. Ann di kounye a la, lè moun pa pale ankò, lè moun pa fè tripotay ankò, lè pa gen zen sou rezo a ankò, ou wè sa k pral pase kounye a? W ap sispann egziste, of course yes. Because ou te sèlman viv de sa ou tande moun di. Entèl di, epi m di tou. Men tèl zen ki gen ant entèl a entèl, men zen pou ki gen pou semèn sa. Men pa gen okenn fondman vrèman nan sa w ap di yo, nan sa w ap divilge yo. Sa w ap di yo, pa gen moun ki wè yo gen, yo pa gen fon. Ki sa ki genyen de bon nan sa w ap di yo? Èske yo enstwi moun? Èske yo korije kèk moun? Èske moun nan te nan yon bagay dwòl epi lè l vin tande w li di waw, yon senp pawòl m tande w di li vin pèmèt ke m konprann lavi yon lòt jan epi m chanje la, m chanje vi m? Non. M panse ke gen de bagay avan ladan, nou ta sipoze pran yon tan omwen pou n travay sou tèt nou. Konsa, n ap sispann swiv kouran, n ap sispann fè paske nou wè moun fè, n ap sispann fè paske nou gen yon telefòn nan men nou, nou ka achte yon mikwo, epi n ap rablabla. Paske lè kounye a la ou nèk rete ou di nenpòt bagay sou yon moun, ou konn kisa w ka fè moun nan, ou konn ki bagay mal ou ka fè rive yon moun jis paske ou di yon bagay dwòl pou li, sou li, pandan ke moun nan li, dèfwa li konn pa gen yon ti kal ide de sa w ap pale a. Se pa tout sa nou tande ki vrè, e menm jan tou se pa tout sa w pa tande ki fo. Gen bagay moun ap di nan tout lari poutan ki pa gen anyen pou wè avèk verite, men gen bagay ki pa pale, men ki tèlman vrè, men pa gen moun ki pale l, paske se pa de bagay yo ka pale, yo konnen si yo pale l, men sa k ka rive yo. M panse m t ap tonbe sou yon videyo misye talè a, lè tout moun te, anpil moun t ap di m poukisa m pa pale de ka misye a, m te di m p ap pale de yon bagay ke m pa konnen mwen menm pèsonèlman. E aprè m fin tande misye ki fè yon pòs, m vin di, waw, m kontan ke m potko pale sou kesyon sa a. Paske gen de bagay ou pral eseye di de yon moun, pandan ke ou pa menm gen twòp enfòmasyon de li, ou pral oblije gen lòt enfòmasyon ou pral rale, ou pral envante, ou pral kreye, ou pral devine, ou pral enpwovize de bagay ki pa menm gen anyen pou wè avèk afè lan, jis pou ka ba l koulè, pou fè moun atire pa li menm. Ki se yon mechanste lè sa. Ou pa gen yon enfòmasyon ke ou pa pale de li. Ou pa konn sa w ap di a ke ou pa pale de li. Paske ou pa konn egzakteman ki mal w ap fè moun sa, fanmi moun sa ke w ap pale mal de li a. Ban m pèmèt nou tande Rey Raymond ki vrèman t ap eseye defann li de sa egzakteman ki pase a. Paske de ke l'on veuille ou non, se yon atis ayisyen. Sa ka rive nan moman an li p ap. E tout moun ka di gon silans total de sa part, men pa gon moun ki konn rezon e pa gon moun ki chèche konn rezon. M panse olye pou n ta eseye apwoche l, olye pou n ta eseye chèche kote l ye egzakteman, lokalize l kote nou ka jwenn li, epi ba l kèk entèvyou pou n ta konnen what's happened. So ki rezon ki pèmèt ke silans sa, pou ki rezon detachman sa? Nou pito ap voye monte. An nou tande Rey, epi n ap tounen talè. Mize avèk fraka e ke m ta di ke m p ap janm patisipe nan bagay ayisyen. Pa respè pou fanatik mwen yo e pa respè pou pèp ayisyen an, m te vle fè, m te tyen a fè videyo sa pou m demanti enfòmasyon sa yo. Se pa vre ditou. Ditou, ditou, ditou. Nan okenn moman pa t gon ekip ki te kontakte m pou m te patisipe nan okenn aktivite. Donk, se jis yon paj ki deside fè bòz paske pa gen anyen de talan. Youn nan fason, mwen menm pèsonèlman m rele sa parazit paske yon moun k ap bat pou mòde yon lòt moun pou l ka viv, sa se parazit li rele. Se de moun ki p ap janm gen kapasite pou yo kreye yon kontni reyèl, yon vrè kontni pou yo atire moun paske yo pa gen anyen. Se sa y ap toujou ka fè sa konsa. E tout moun ki konnen m, konnen ke m pa jan de, m pa gen pa jan de tip de moun sa, m pa jan de tanperaman sa. Menm si m pa ta disponib pou m ta jwe, m panse ke gon fòm ki gon fòma ki bokou pli pwofesyonèl ke m te ka di sa. E m pa kwè on fwa nan lavi m ke sa, m pa kwè on fwa nan lavi m te di sa, men m pa kwè on fwa ke sa ap gen pou l fèt. E m te vle pwofite ti videyo sa pou m remonte a kèlke mwa kote ke anpil enfòmasyon toujou t ap sikile ke m ta nan mache dominiken an, o jan yo te di l la. Ok. Sa s on deba ki laj, ke m ap bat pou m rezime. M panse ke whatever direksyon ke m ta pran avèk karyè m, li rete pèsonèl a mwen menm, paske a la fen de la jounen, oubyen rezilta yo, pozitif ou negatif, se mwen li ye. Si m reyisi demen, se pou tèt mwen. Si m echwe demen tou, se pou tèt mwen. Donk, sa pa fè de mwen yon moun ki deside renonse a nasyonalite l. E pou enfòmasyon, m ap fè nou konnen ke whatever e mache ke m ta atenn, ke se te anglè, ke se te espanyòl, di m s on Ayisyen, ban m bokou plis elan pou m ale, paske m sòti nan yon peyi ki pa pale ni espanyòl ni anglè, epi m al fè l nan yon mache ki pale espanyòl, ki pale anglè. Istwa m nan pi bèl, istwa m nan bay plis lank pou sou papye. Donk, m pa. Sou Marc Haiti Inter, respè youn pou lòt se priyorite. N ap respekte opinyon pa m, m ap respekte pa w. Nenpòt oryantasyon seksyèl ou, relijyon, klas sosyal ou, depi se avèk respè, n ap swete w byenvini sou Marc Haiti Inter. Ou ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marca Haiti Inter, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Saludos mi gente desde México. Yo me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala. Me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? All my Jamaican people, I am Chris. I'm Jason. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected.